Bonjou, bonswa zanmi entènot nou, sa depan de lè ke ou menm w ap gade videyo sa. Pa bliye, jodi a nou prezan sou Kado Promo Hit Live pou nou fè w viv dirèkteman kòman sa ye sou kanal Rivyè Masak la. Sa gen bon kèk tan depi nou pa fè w viv kòman kanal Rivyè Masak la li menm li ye. Jodi a nou deside prezan nan espas la pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye. Deja, ou menm ki prezan, jan ke nou konnen l deja, modòd la se pataje, like, kòmante, epi abòne. Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason pou kapab gen yon koneksyon ansanm avèk nou. Nou pral swiv kòman kanal Rivyè Masak la li menm li ye pandan ke ou menm w ap pataje. Nou wè kòman sa li menm li ye dè dosèy lan, dlo a li menm li kontinye ap fè chemen pa l, kote ke sa gen bon kèk tan depi dlo a pa janm desann pi ba sèy lan, kote ke dlo a toujou al jwenn peyizan yo ak yon fòt vitès trè trè nòmal. Se konsa sa li menm li ye. Epi n ap fè w konnen pou ou menm ki pa t gen nouvèl la, kote ke yo bay rezilta eleksyon Sendomeng lan, kote ke Abinader retounen bon ankò, kote ke tout Ayisyen ki t ap priye Bondye pou Leonel bon, mezanmi, farin nan vini nan menm sak ke nou te konnen l te ye deja. N ap kontinye avanse pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye. Rete konekte ansanm avèk nou, kontinye like, kontinye pataje, kontinye kòmante. Nou menm n ap fè w viv kòman sa li menm li ye nan espas la. Deja, nou deja konnen Kado Promo Hit Live li menm, li toujou prezan pou l bay nou bon jan enfòmasyon, pou l toujou kontinye fè nou viv kòman sa li menm li ye. Pa ezite pataje, like, kòmante, toujou rete konekte ansanm avèk nou, platfòm peyi a, platfòm ki bay bon jan enfòmasyon an. Rete konekte pou nou toujou viv kòman sa li menm li ye plis nan espas la avèk Kado Promo Hit Live. Pa bliye w ap jwenn nou sou tout platfòm sou non Kado Promo Hit, sou tout rezo nèt nèt Kado Promo Hit. Rete konekte, pataje, like, kòmante. Nou menm n ap fè w viv kòman aktyalite a li menm li ye dirèkteman sou kanal Rivyè Masak la pou jodi a. N ap swiv, pa bliye nou menm se imaj kanal ke nou menm n ap montre w, se figi kanal n ap montre w. Rete konekte pou nou kapab kontinye fè w viv kòman sa li menm li ye nan espas la. Antretan, n ap fè w viv tout espas la kòman li menm li ye pou jodi an, paske se pou sa nou la, n ap kontinye fè w viv espas la kòman ke tout bagay yo, yo menm yo ye dirèkteman nan espas la an tan reyèl. N ap avanse, n ap avanse pi pre pou kapab viv plis detay de kanal Rivyè Masak la. Pa bliye, pòt lan ye li menm, dlo a li menm te fè dega ladan l lan, ke yo poko janm ranje l, koz nou deja konnen pyès yo menm se Etazini y ap soti, yo poko fin aranje yo pou yo menm yo kapab antre an Ayiti, pou yo kapab enstale yo jan ke yo dwe enstale yo a. Kontinye rete konekte, kontinye pataje, kontinye like, kontinye kòmante, n ap avanse. Deja n ap swiv kòman ke dlo a li menm l ap koule nan espas kanal la, kòman ke l ap byen desann dè dosèy lan. Pa bliye dènyèman, lè ke Dominiken te fè kwè ke, te fè konnen ke se yon baraj ke pèp ayisyen an li menm li fè, se yon vyolasyon de lwa sou konsènan konstitisyon 2 rivyè yo. E mezanmi, se konsa sa li menm li ye, kote ke yo te di se yon baraj, men nou te toujou konnen ke nou fè yon bon travay, se bare yo te bare rivyè an, yo te pran. ponp yo, yo enstale sou rivyè an ki fè ke dlo a li menm li pa t janm travèse sèy lan. E jounen jodi a, dlo a li menm li arive depase espas sèy lan. Se yon viktwa ke li menm li ye pou nou. Nou te toujou kwè nan travay nou, ke jodi a nou kwè ke travay nou li menm li reyisi nan espas la, paske nou te toujou kwè ke dlo a li menm l ap travèse espas sèy lan, paske se yon bon travay ke nou t ap fè, nou te toujou kwè sa, nou te toujou mete sa nan tèt nou. Jounen jodi a, gade kijan ke dlo a li menm li travèse espas sèy lan san pwoblèm e li kontinye ap fè chemen pa l. Kontinye rete konekte, kontinye like, kontinye pataje, n ap kontinye avanse pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye nan espas la. Epi m ap tou pwofite fè eskiz mwen, sa k fè nou pa t janm tande m, nou te manke jwenn enfòmasyon, se yon dan ki t ap toumante m mezanmi, dan sakaje m, nou konn sa k rele dan fè mal, nou konn sa k rele dan fè mal, dan sakaje m, dan souke m, e jodi a li ban m yon ti kal, m deside deplase pou m vin chèche enfòmasyon pou nou, pou m vin fè nou viv kòman kanal la li menm li ye pou jodi a, m deside deplase paske dan li menm li ban m yon ti kal. Ok, e pa paske m fè netwayaj deja, m poko fè lavaj ladan men e li deside ban m yon ti kal jodi a, m deplase pou m vin chèche enfòmasyon pou nou paske m pa ka kite nou soufri nenpòt jan sa li menm li te ka ye, fò ke m bay nou enfòmasyon, fò ke m bay nou nouvèl la jan ke li menm li ye a. Toujou rete konekte, n ap swiv, n ap kòmanse swiv la nou dirèkteman dè do espas sèy lan. Pa bliye gen travay ki pral kontinye fèt la men yo poko finalize. Gen travay ki pral kontinye fèt men yo poko finalize kote ke yo pral fè kontinite gabyon e dòt bagay yo toujou ke yo poko fin finalize yo. M panse ke lè yo finalize yo tout bagay ap sètòp, tout bagay ap pi nòmal nan espas la. Yo gen pou yo finalize yo. Se rete konekte, yo menm y ap avanse pou yo kapab fè tout rès travay ke yo menm pou yo fè an. Imedyatman ke travay la li menm l ap fèt, nou menm nou toujou prezan. N ap tou fè w viv kòman li ye nan espas la. M ap tou fè w viv kòman sa li menm li ye, kòman ke travay la li menm l ap fèt. Pa bliye Kado Promo Hit Live li menm l ap ba w bon jan enfòmasyon. Koz e se pou sa ke nou la, se pou sa ke nou menm nou plase nan espas la pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye. Deja se rete konekte, kontinye like, kontinye pataje. N ap avanse. N ap pwofite salye kèk VIP e nou pa tande, tankou Ivoz, e Djedje, tankou Dafka Smith, gen yon pakèt lòt moun toujou. E nou pa tande moun sa yo, nou pa konn sa k pase. E yon moun ki gen kontwòl moun sa yo, jis di nou kisa moun sa yo yo menm yo genyen ki fè ke nou menm nou pa tande yo, paske e VIP, nou sansib pou VIP nou yo anpil. Nou sansib pou VIP nou yo anpil paske nou gen kè sansib pou yo, paske san yo nou pa t ap ka kote nou menm nou ye a, e nou pa t ap kapab kontinye bay nou enfòmasyon. Paske n ap kontinye ba w enfòmasyon san kanpe, n ap kontinye fè w viv imaj kanal la kòman ke li menm li ye pou jodi a, n ap swiv vàn yo kòman ke yo menm yo ye dirèkteman, nou pral fè w viv kòman ke dlo ap pase dirèkteman nan kanal la, kòman ke sa li menm li ye, n ap gade. Yo, travay la bèl, travay la vrèman bèl, travay la vrèman bèl, n ap kontinye avanse ansanm avè m, n ap kontinye avanse. Pa bliye baz Bsap la li menm, li poko rive pi lwen ke kote ke nou konnen l te ye an. Li poko rive pi lwen, li poko avanse pou l rive pi lwen ke kote nou konnen l te ye a. Li toujou nan menm nivo a. Dal poko koule, poko gen ferayaj ki fèt, poko gen kabann ki fèt pou dal, li toujou nan menm nivo ke nou menm nou konnen l te ye a. N ap avanse. N ap swiv vàn yo, ok, sa yo se vàn yo kote ke yo enstale yo an, epi n ap gade sa se dirèkteman pòt lan. E pòt lan se premye pòt ke yo te mete deja nan espas kanal la, n ap kontinye swiv kòman sa ye. Sa se pòt kote dlo a li menm li te fè dega. Se pòt kote dlo a te fè dega ak li menm ki poko janm aranje. E m panse ke trè byento ke l ap jere. E paske m sot bay nou rezon ki fè ke li menm li poko aranje an deja. N ap avanse, la n ap moutre w dirèkteman basen sedimantasyon an, kòman ke li menm li ye, kòman ke dlo ap koule nan espas la. E li vin soti la, gen yon sèl pòt, si yo ta va fèmen pou dlo a li menm li pa pase. Gen yon sèl pòt, si yo ta va fèmen pou dlo a li menm li pa pase, si se pòt sa dirèkteman, pòt ki rejwenn li nan basen sedimantasyon an. N ap avanse. N ap avanse paske fòk ke nou fè w viv tout espas la kòman li menm li ye. Ok, n ap avanse pandan w ap swiv ansanm avèk nou kòman sa li menm li ye nan espas lan. Ok, n ap avanse pou pi pre paske dirèkteman fò ke nou fè w swiv kòman ke dlo li menm l ap pase nan espas la. Nou wè kijan dlo a li menm l ap pase avèk yon foug nan kanal la. Se nan kanal la nou ye la dirèkteman, nou wè kijan dlo a li menm l ap pase. Nou wè kijan dlo a li menm l ap pase avèk yon foug pou l al jwenn peyizan yo nan plèn nan. Dlo a li menm l ap pase vrèman, vrèman, vrèman fò. E pa gen plenyen espesyalman nan moman an la, pa gen plenyen peyizan yo menm yo jwenn dlo, pa gen plenyen, pa gen manti nan sa. Kote ke tout peyizan yo jwenn dlo agogo pou yo kapab awoze jaden yo nan plèn nan. Ok, se konsa sa li menm li ye. Nou te kontan ansanm avèk ou. Pa bliye nou se Kado pou Moit Live. Nou menm nou te kontan nan espas la pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye. Se toujou rete konekte ansanm avèk nou. Deja mèsi yon lòt fwa ankò. N ap tounen pou nou kapab fè w viv kòman sa li menm li ye. N ap toujou prezan ansanm avèk ou. Se Kado Promo Hit Live. Kontinye rete konekte ansanm avèk nou. Kontinye like, kontinye pataje, kontinye abòne. Mèsi. N ap prezan pou yon lòt videyo ankò yon lòt fwa.